Bonjour, bonsoir, depandamman de lè e dat nou pral swiv videyo sa. Non mwen se Toussaint John Wesley. Nan videyo sa, nou pral pataje avèk ou yon sijè ki vrèman enpòtan ki se 3 gwo pouvwa Leta. Men jis avan, pèmèt mwen remèsye ou menm ki toujou pran le plezi pou fè de kòmantè, pou like epi ki toujou fè de pataj. Men ou menm ki petèt pou la premyè fwa, ki pral swiv videyo sa yo, pran le tan, pran le swen pou abòne avèk chanèl la, fè de kòmantè, like epi fè de pataj. 3 gran pouvwa Leta yo. Sa ke nou dwe konnen, selon sa ki ekri epi ki di, nasyon an bay Leta 3 gwo pouvwa nan men l, nan sans pou yo òganize epi nan sans pou fè peyi a mache. 3 gwo pouvwa nasyon an bay Leta, se pouvwa lejislatif, pouvwa egzekitif e pouvwa jidisyè. Chak pouvwa sa yo granmoun tèt yo. Youn pa sou zòd lòt. Kidonk, se konstitisyon avèk lwa peyi a ki di kijan pou yo chak travay, san yo pa nan lese frape youn ak lòt, san ke pa gen chirepit youn avèk lòt. Sous 3 pouvwa sa yo, ki kote yo sòti? Separasyon 3 pouvwa sa yo se baz demokrasi reprezantativ ki te pran pye lòske pèp fransè a t ap lite pou l te fini avèk rejim wayote a. Kidonk, ekilib 3 pouvwa sa yo pèmèt yo evite kote gwo t ap manje piti, kote se yon sèl kategori moun ki te genyen lalwa. Ebyen, nan videyo sa a, nou pral pataje avèk ou premye pouvwa la ki se pouvwa lejislatif la. Nou pral pale avèk ou òganizasyon li epi wòl pouvwa sa a ki se pouvwa lejislatif la. Pouvwa lejislatif la se pouvwa depite yo ak senatè yo genyen pou fè bon jan lwa pou peyi a, pou kontwole zak gouvènman an, pou kontwole lajan Leta, kontwole bidjè Leta, veye sou gouvènman an, veye ministè yo, veye biwo Leta yo, veye enstitisyon endepandan yo pou ke yo pa nan konfyolo sou do pèp la. Epi, lòske nesesè, yo kapab asepte oubyen rejte yon premye minis ak gouvènman an. Kidonk, pouvwa lejislatif la genyen ladan li 2 branch. Li gen 2 gwo branch ki se chanm senatè yo epi chanm depite yo. Sa ou dwe sezi epi ou dwe konnen, lòske 2 branch sa yo reyini ansanm, se sa ke nou rele Asanble Nasyonal. Sa vle di, otomatikman 2 branch sa yo reyini ansanm, yo fòme sa ke nou rele Asanble Nasyonal. Chanm senatè yo, ki prensipal wòl yo? Ebyen, wòl senatè yo, yn fwa pou tout, nou menm ki se de dirije, nou menm pèp ki se dirije, kote ke nou pral chwazi dirijan sa yo, nou dwe sezi, nou dwe konnen e konprann ki wòl yo chak, ki wòl senatè yo dwe genyen, ki wòl depite yo genyen. Ebyen, an nou pataje ansanm wòl senatè yo pou gade èske lòske ou vote yo, èske vrèman yo respekte tach yo, èske yo respekte sa yo ta dwe fè. Ebyen, wòl senatè yo, premyèman, yo dwe pwopoze bay prezidan an 10 non moun pou fòme Kou Supérieur des Comptes ak kontansye administratif la. Yo dwe pwopoze non moun ki pou vini jij tribinal kasasyon. Sa se premye wòl senatè dwe genyen. Wòl senatè yo answit, yo kapab apwouve oswa refize chwa prezidan fè pou ta chwazi chèf lapolis lan si yo estime ke se yon move zangi, yo gen dwa pou yo rejte li. Si yo estime li se yon bon bagay, li se yon bon moun, ebyen, yo gen dwa pou yo apwouve li. Yo dwe apwouve lòske prezidan fè chwa oubyen refize gouvènè labank. Apwouve oswa refize chwa prezidan fè pou nome anbasadè ak konsil jeneral pou peyi lòt bò dlo yo. Apwouve oubyen refize moun oubyen manm konsèy administrasyon yo. Òganis otonòm yo apwouve oswa refize premye minis la. Senatè yo genyen pou wòl osi, pa egzanp, asepte oswa refize politik jeneral ak kabinè minis, premye minis la ak prezidan an chwazi a. Tounen yon tribinal espesyal pou jije gwo zotobre, pa egzanp, prezidan, premye minis, minis ak tout lòt gwo zotobre, gwo chabrak k ap travay nan biwo Leta ki fè malvèsasyon, krim kont Leta, vòlè lajan Leta, fè abi nan djòb yo, epi moun k ap pèsekite konstitisyon an. Senatè yo gen yon wòl ankò pou patisipe nan Asanble Nasyonal. Yo gen wòl pou yo rele Premye Minis ak minis yo pou yo vini rann kont sou konpòtman yo nan jere byen oubyen lajan ak sèvis Leta yo. Yo gen wòl osi pou yo kontwole epi pou yo vote bon jan bidjè pou peyi a. Sa se pou senatè yo. Alòske chanm depite yo, pou chanm depite a, prensipal wòl chanm depite yo, ebyen, depite yo la pou yo apwouve oubyen refize tou kòm premye minis prezidan an chwazi. Jan lalwa di ki jan pou yo fè l. Yo dwe apwouve oubyen refize politik jeneral a kabinè premye minis la ak prezidan an. Yo dwe patisipe nan Asanble Nasyonal. Yo dwe fouye zo nan kalalou pou yo rale zòrèy prezidan an, manm gouvènman an, manm KEP yo, jij kou kasasyon devan tribinal espesyal ki rele Wot Kou Lajistis, epi pou yo vote bon jan bidjè pou peyi a. Prensipal wòl Asanble Nasyonal la. Nan lòt videyo, nou kapab swiv sa ansanm.